E aswè a, apati de minwi pil, n ap bat tenèb. N ap bat tenèb pou n entèpele espri zansèt nou yo, espri Kapwa Lamò, espri Nèg Mawon, espri Jan Jak Desalin, paske n ap pran lari an demen si Dye ve, nou pa ka ale tèt klè. Fòk gen espri zansèt yo ki pou akonpaye nou pou n al chache lajan sa a. M ap fini pou n di ke se yon wont pou nou, La Repiblik Dominikèn, nou fè 21 an ap okipe, epi pou nou wè lè timoun fini lekòl lakay nou, se Repiblik Dominikèn n ap voye yo al etidye. E sa k pi mal la, yon peyi n pase 21 an ap okipe, tou resamman la, se yo fè n kado yon inivèsite limonad, alòske nou gen prè de 4 milya dola ki pase nan peyi a, e kòb la al nan peyi a. Pa gen okenn avyon ki ka pote 4 milya dola. Pa gen okenn bank ki ka kenbe 4 milya dola. E pa gen okenn kay nèg yo pran 4 milya dola yo sere l. Sa vle di yo separe l antre yo, chak nèg mete yon kantite anndan lakay yo. Kidonk pèp la pa egare. Li konn tout moun ki manje kòb li. Li konn tout moun k ap fè n menas pou n pa al chache kòb la. E sa k grav la, se menm nèg ki vòlè lajan an, se yo k ap fè moun menas. Lè w pran nèg tankou Ronsard Saint-Cyr, ki te direktè jeneral FAES, ki te direktè jeneral ministè afè sosyal, ki te minis afè sosyal, ki te minis enteryè, sa vle di ki depanse lajan Petro Caribe, epi jodi a se li k ap fè moun menas. Sa vle di le monde est à l'envers. Demen si Dye vle, tout nèg ki reklame yo de pitit Ayiti, pitit chak grenn Ayisyen konsekan, nou gen responsablite pou n fè fas ak listwa. Sa Repiblik Dominikèn fè a, nou ka fè l tou. Demen si Dye vle, nou pral fè l. Sa vle di aswè a, tenèb a minwi pil pou n reveye espri zansèt nou yo. Demen si Dye vle, n ap nan lari an, lanmò a vini an, n ap pran l. Prizon an vini an, n ap pran l. Men kòb la tou! Si nèg yo pa vle nou rive lakay yo, vo mye yo tou rive avèk kòtèj yo, pou yo kòmanse voye lajan bay pèp la, pou pèp la al remèt li. A bon entendeur, salut.